Bonjou oubyen bonswa ak tout moun. Byenvini sou chanèl la ki se CTPA Info TV. Se yon plezi, se yon kontantman pou nou pou nou kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Depi lemond kreye, te toujou gen moun ki t ap bay lemond pwoblèm, asavwa dèzòm konpetan, dèzòm politik, dèzòm ki vrèman mechan. Nou kapab pran egzanp, Aleksann Legran se youn nan nèg ki bay latè anpil pwoblèm. Joseph Staline se pami yo. Adolf Hitler menm, sa se papa, se yon pakèt danje pou latè. Jodi a nou pral wè 12 lòm k ap boulvèse lemond aktyèlman la, aprè nèg sa yo fin pase yo menm, yo kite rès la pou moun dèyè fè pou yo menm, y ap boulvèse lemond. An douzyèm pozisyon, nou gen mesye sa li menm, li rele Mohamed Morsi. Se misye k ap dirije Ejip aktyèlman la. Li koz anpil lanmò nan peyi li, lemond gen pwoblèm ak nonm sa. Men yo espere ke l ap chanje. Men, misye s on nèg ke anpil moun sispèk li. Men yon jou yo espere kanmenm konpòteman misye ka chanje, men se yon danje pou planèt tè a, li an douzyèm pozisyon pami moun ki ap bay latè pwoblèm yo. An onzyèm pozisyon nou gen mesye sa, li rele Sheikh Ahmed Madob, nan tèt gwoup militè a Somali. Misye se yon enprevizib. Anpil peyi nan Afrik la pè mesye sa. Yon nèg ki enprevizib, se yon nèg ki difisil pou mete men sou li, se yon nèg ki difisil pou detwi. Misye li nan gwoup militè a Somali e l vrèman vrèman ap bay pwoblèm pou le moman la. Yo menm rele misye Seigneur de guerre. Tèlman nèg sa li menm li renmen fè lagè e l renmen touye moun, se yon danje pou latè. Mesye sa, se yon dirijan nan youn pi gran antrepriz antiviris nan mond lan. Misye an dizyèm pozisyon. Yo rele mesye sa Eugène Kay Kaspersky. Enben misye li menm, piske se misye k ap pwoteje, misye li menm se li menm k ap pwoteje gouvènman ris lan tèlman li s on danje aktyèlman la. An nevyèm pozisyon nou genyen Matei Doulev. Misye se yon lyetnan nan lame amerikèn nan. L ap bay anpil fòmasyon nan lame a paske l rayi anpil relijyon mizilman nan. Misye tèlman pa vle wè relijyon mizilman nan, li gen yon hèn nan kè l pou li menm. E misye se yon danje pou planèt la, yo met misye an nevyèm pozisyon, tèlman misye li danje epi li frajil pou latè ke n ap gade a. Misye li an uityèm pozisyon. Misye rele Qasem Soleimani. Li an tèt lame iranyen an. Yo mete misye, yo mete siveye misye paske misye li s on danje pou planèt tè an ke n ap gade a la. E misye li menm, li koz lanmò anpil ameriken. Si w ta wè yon nèg ta chwazi detwi ameriken, m p ap ba w manti, ou mèt kwè m, nèg sa li s on danje vre pou jan ameriken li menm li ye aktyèlman la, ou wè nèg ap detwi pwòp pèp yo. Misye li menm li an setyèm pozisyon. Yo rele l Ahmed Abu Khatala. Misye se yon militan libyen. E misye li menm li atake teyoris kont ameriken ki te fèt an Libi an. Misye li menm li te fè yon kout bagay teyoris ki te fèt an Libi kont ameriken. Si yon nèg kanpe anfas ameriken pou kont li, ou gentan wè nèg sa li menm li s on danje pou planèt la. Ebyen misye konte li menm pami 12 moun ki s on danje pou planèt la an setyèm pozisyon. An sizyèm pozisyon nou gen mesye sa li menm ki se yon danje pou planèt la jan ke nou ap gade la. Misye parèt sanble enkoni men se li k ap domine Mwayen Oryan an. Misye rele Mark Basley. Se youn nan nèg ki vrèman ap domine Mwayen Oryan an. Li te detwi yon anbasadè ameriken ke yo te tiye an Libi. E daprè deklarasyon misye, ta sanble misye koupab nan sa ki te fèt la. Si w ta wè yon nèg tiye yon anbasadè yon peyi, se peyi a li mande lagè. Ebyen misye li menm, misye yon danje pou planèt la, an senkyèm pozisyon. An senkyèm pozisyon nou gen mesye sa, li rele John Brennan. Li te premye konseye Barack Obama. Se yon nèg ki vrèman vrèman frajil, se yon nèg aprè Obama te fin pran pouvwa, ki te menm prè pou te fè lagè avèk lòt peyi. Yo konsidere misye kòm moun ki pi danje nan gouvènman ameriken an. Daprè sa ke nou jwenn, misye se moun ki pi danje nan gouvèneman ameriken an. Yo klase misye an senkyèm pozisyon pami moun ki pi danje sou planèt tè a. An katriyèm pozisyon, nou gen jèn ti eleman sa. Misye rele Cody Wilson, yon jèn etidyan a Texas. Misye an katriyèm pozisyon. E aktyèlman la, misye ap travay sou yon fizi ke yo rele pistolè 3D oubyen 3D. Pistolè 3D. Se sou sa ke misye ap travay. Yo klase misye an katriyèm pozisyon kòm yon nèg ki pi danje sou planèt la. Se ke si yon nèg ap fè zam, a nenpòt kèl moman, sa l vle fè avèk zam sa a, li kapab fè li. Ebyen yo klase misye an twazyèm pozisyon moun ki pi danje sou planèt la. An twazyèm pozisyon nou gen mesye sa, chèf deta siryen an. Yo rele misye Bashar el-Assad. M kwè gen anpil nan nou menm ki konn mesye sa e nou etidye misye nan konesans jeneral. Misye koz lanmò anpil moun nan pèp l ap dirije an. Tèlman nèg sa kriminèl, li pa gen pitye pou pèsòn moun, depi w wè l vle fè yon bagay, pa gen anyen k ap anpeche l fè l, menm lè pèp lakay li ap mouri, sa pa deranje l, paske li vle fè yon bagay. Ebyen yo klase misye an twazyèm pozisyon. Nou gen mesye sa li menm li rele Joaquin Guzman ou El Chapo. Misye se pi gran trafikè dwòg nan mond lan. Misye se yon Meksiken. Misye li menm li se yon biznisman ankò li ye e se youn nan nèg ki pi danje nan mond lan. Yo rele misye Baron de la drogue e se yon òm dafè ke misye ye. Yo klase misye an dezyèm pozisyon kòm moun ki pi danje nan mond lan. An premye pozisyon, nou gen mesye sa ki devan nou an la, jèn koreyen sa, misye rele Kim Jong Un. Misye se yon diktatè nò koreyen ke l ye. Men se misye ki an premye pozisyon sou planèt tè a ki pi danje. Li pa pran presyon nan men pèsòn moun, depi wè l vle fè yon bagay, pa gen pèsòn moun ki ka anpeche l fè l. Ameriken te vle anpeche misye tire misil anlè, pandan ameriken ap pale konsa, ameriken poko menm fin pale, se gade l gade, li wè misye ap tire. Ou kapab abòne ansanm avèk chanèl la, jodi a nou te ansanm avè w 12 òm ki pi danje nan mond lan. E mesye sa, li se ti jèn prezidan k ap dirije mond lan aktyèlman la. Tchaw, se te Pia Info TV, se li l ye, pa gen lòt.